Ou jèn gason, ou gen 21 an, ou gen 22 an, ou p ap travay. Ki peyi? Bon, si m pa lage kò m nan masonloj pou m wè si m te ka vòlè de twa timoun malgre m te pa. Pa p fè anyen non. Ay sèl biznis sa m wè ki ka mache. Poze papa. Anba ou menm non men. Konnen papa, ti jèn ap chache bagay pou yo fè paske w lan peyi ki pa ofri w anyen. Ou fin vre w liye avè bagay malfektè a nèt men. Monchè, e pa malfektè m nan malfektè. E peyi an ki koz. Peyi a k fè w malfektè a? Ann pran le ka. On nèg pral leve on zonbi, li voye m al leve l. Li ban m 7000 goud. Li ban m 7000 goud. M te gen 7000 goud nan men m? Pou 7000 goud ou leve zonbi men? Kòman m fè pa leve l la? Èske m genyen l? Kote m pral fè l la? Si m pa leve, pa jou. M konn leve plis ke 5 moun wi frè. Ann pran le ka. M gen 7000, sa vle di 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7000 goud, 7 7000 goud. Yo! Gen bagay! Bon malfektè w ye la men nou santi mò men. Malfektè pou m gen kòb, m pa malfektè pou m manje moun, m malfektè pou m leve moun ki mouri. Imajine w m ap leve yon grenn moun pou 7000 goud. Ki travay ki te pral ban m 7000 goud? Sant mò ap kale m la, ou te sot leve mò la? Men deplase monchè, deplase. Deplase. Yo, fò chanje wi men. Pa mouri, pa mouri pou m leve w. Pa mouri pou m leve w pou m fè yon 7000 goud sou tèt ou. M ap tiye w nan zòn nan tou. Ou menm ou wouj ou sot ti milat. M ap leve w pou 10 000 goud. Sa gen la menm? Sa w gen yon bout de tèt bèk ou konsa? Yo, Jimmy menn. Misye gwo malfektè li ye kounye a wi menn. Misye ap pale m de bagay zonbi menn. Yo pa pale a misye tande menn. Kòman, kòman, poukisa m pa pale avè l la? Bagay zonbi misye ap pale m, misye gon mouchwa nan men l menn. Bon, m ka pale avè w, m pa ka pale a Jimmy. Kòman sa? Enben, ou vòlè Jimmy malfektè. Mèd menn. W ap bat mwen. Gade yon tenten mesye. Ap fè makak. Bon ti zonbi. Kite yo pa mouri nan zòn nan pou yo fè m fè kòb. Adieu. Oh! Malfèk. Bout kout. Pa vin fè m pè. Ou genlè konnen paske malfèk la. E lè m mouri ou ka leve m. W ap fout di m sa k bout kout la. Ou pa fout kout vre. E nou menm konsa wi. Nou menm konsa k pap fè. Kounya la. Wè kote w ban m kalòt la? A, radòt bon m poko mouri. E zonbi w leve, e zonbi w leve. E m ap fè w touye w. A talè, an rilaks monchè, remèt mwen, remèt mwen monchè, remèt mwen. Enben oh, m pa t ranje kò m, oh, ka sou la. M gen kè wi menn. M voye l ale. Ou mèt pale kounya. Tounen la. Ba, anyen, anyen. M ap repase l ankò wi. Non, men, bagay sa pa bon. Bon, gade remèt mwen w al repase l ankò. Anben m wè w ap kriye. Non, rilaks mwen kriye, timoun piti m ye. Monchè, si w vle baz m ap antre w lan domèn. Non, non mèsi. Kot bouwo sa pral la? Yo, gad misye vre. O, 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 blan oubyen kreyòl? Sa k gen la mesye? O. Ah, apa m wè nou an sispèk, sa k pase? Sispèk? De pèk pa e nou de k la. Apa m wè nou an de pèk, sa k pase? Tout sa nan gad ya, tout se pou mwen mesye? Wi, wi. Men talè ban m di w yon bagay. Kèt, mwen pa stòk pou n ta achte wi mal. E ban m di w. Di m frè m. Lè gen blan nan chemizèt sa fè nou konnen tande. Ki koulè sa ye? Ki koulè sa ye Jimmy?